Tèt Ansanm TV. Franchman, e mwen pa ka konprann Fantom sejousi, e nou gon Fantom ki plis an badman, ki plis an gangster, ki plis an tapajè, kote ke ou santi misye vle montre fòs li nan HMI la. Ebyen vwala, nou pa bezwen jan de bagay sa yo, paske nou pa wè pou ki rezon e tout bagay sa yo ap fèt nan biznis lan. Se tou mwen kwè, se nou tout la se Ayisyen, nou sipoze met tèt nou ansanm pou nou evolye, pou nou rive nan nivo nou ta vle rive a. Ebyen vwala, nou genyen e Tony Mix li menm ki te riposte yon foto kote Fantom te chita sou yon kabann avèk yon fanm, kote ke nou te kapab di li t ap fè yon trip oubyen e menm jan m te ka di ou alèz avèk yon nèg epi li fè li poste yon foto epi ou riposte foto a, ebyen Fantom li menm genlè te tou gen ti pwoblèm a Tony Mix, ebyen li tou raboure Tony Mix e li menm di Tony Mix pou Tony Mix mande l padon. Nou pral fè w wè pòs la, nou pral fè w gade yon ti videyo kote Fantom li menm li te moute live pou li te di Tony Mix pou li mande l padon. Si l pa mande l padon, l ap montre l li se gangstè, li se tapajè, li se kidnapè ke Tony Mix te di li ye a. Avan tou, èske Tony Mix pa t di misye jan de mo sa yo? Ebyen nou pa konnen. Tony Mix gen pou l pale li menm, l a di si l te di Fantom jan de mo sa yo ki fè l reyaji konsa ansanm avè l jounen jodi a. Ebyen vwala, nou pral montre w e mesaj sa yo. Avan menm nou ale nan plis detay, n ap di chak grenn abòne ki sou chanèl sa yon gran mèsi. Se gras a ou menm ki fè jounen jodi a nou kapab egziste. San ou menm pa t ap genyen Tèt Ansanm TV. Ebyen, ou menm ki nouvo sou chanèl sa, abòne w e peze ti klòch notifikasyon an, konsa w ap toujou jwenn dènye videyo nou yo. Tèt Ansanm TV. Nou gen Fantom Tapajè a ki te poste sou IG foto sa pou l te di nouvo videyo m. Ebyen, nou gen e Tony Mix li menm ki te riposte foto sa pou l te di jan madanm ou bon moun, se sa w al regle Santo Onorab Fantom sadik. Ebyen, mwen pa wè e Tony Mix di anyen la ki gen rapò avèk e mal de jan Fantom reyaji a. Ok, Fantom pa t pran tan pou l te reyaji, pou l te di, yo, ou gen jiska midi pou eskize w, paske m pa pale de madanm ou. Se pi gwo erè ou fè ak moun ki ede w pou w sa w ye a. E, si w pa fè l, m ap pot non kidnapè, vòlè ou di m ye a. Paske derespekte madanm Fantom se fot katon wouj. Vwala, se konsa Fantom li menm li te pale ak Tony Mix. Ebyen, Fantom te pran pou l pale ankò avèk Tony Mix, li di, Tony Mix, lenj sal lavan fanmi. Nou fin pale, fè tout lòt trip ou vle avè m, men evite bagay madanm pitit manman m, ok bro. Sa vle di Fantom di Tony Mix li ka pale, fè trip, tout nenpòt trip li ye avè l, men kanta pale de madanm li ak pitit li epi manman l, pa fè bagay konsa ankò. Apre sa, Fantom li menm li pa t ret nan silans li ankò, aprè tout sa l te fin di Tony Mix yo, ok, li te ekri yo, kounye a li moute live pou l pale avèk Tony Mix de yon lòt koze. Ebyen, kote ke misye ap di Tony Mix, li pa fè trip sa yo avè l apre Marco, BC e Kondagana, etanke nèg ki te nan barikad, li ka fè trip sa yo, apre sa l pa fè trip sa yo a jan de moun tankou Tony Mix yo. Ebyen, ann ale tande jan Fantom li menm li t ap pale avèk Tony Mix. Men lè fò ou te madivin, ou te bouzen, te chawony, m pa pral di anyen. Madanm pa m, madanm pa m, jere djòl ou. Wè si w pa eskize w Tony, ou p ap ka sot la al la. E mwen di w sa. E ou konnen lè m di lè, w ap viv la e mwen fè w viv. W ap pase la e mwen fè w pase. Respekte Tony. Apre Marco, Kondagana, ki fa ka fè tout trip avè m, moun pa fè tout trip avè m. Moun ki pa konnen m ka pale. Ou wè Tony Mix, ou gen jiska midi. Vwala, se konsa sa te ye. Fantom bay Tony Mix jiska midi pou li mande eskiz. Ebyen, toujou rete konekte avèk chanèl sa, konsa w ap toujou gen tout dènye videyo nou yo. Tchaw, a la pwochèn. TV.